Medam, mesye, nou de retour, nou de retour sou show MJ an. E kòm nou te di, nou te deja avèti zanmi entènot yo ke aswè a nou t ap genyen yon gran òm avèk nou. E petèt moun ki te konn tande mwen sou Radio Puissance Inter lè m te nan radyo sa a, e pandan 8 an, e nou te gen chans pou nou te fè ti pale avèk Mora Junior Etienne, e ke nou konnen ki se yon reyalizatè, yon pwodisè ayisyen. E lè n ap pale de sinema, ebyen nou pa kapab pa pale de mesye sa a. E jodi a ankò yon fwa, n ap gen okazyon pou nou resevwa e mesye Mora e nan show MJ an pour la première fois. Ebyen nou pral pale un peu de tout et de rien e avèk Mora. E nou konnen ke ki jan e aktivite sinema ye an Ayiti, e se a pwen mò. E mesye Mora osi genyen des activités sous peu ke li pral prezante. Men nou pral ba l le tan pou li idantifye l epi fè konesans avèk entènot Show MJ an aswè a, kote ke n ap di mesye Mora bonsoir, bienvenue sou Show MJ a. Mora, ou dans l'air, èske ou la, ou branche? Ah, ok, ok, mwen la, mwen la. Bonswa MJ, kòman ou ye? Bon, monchè, mèsi. Nou di w bonswa epi e mèsi pou reponn a envitasyon nou. Se yon plezi pou nou gen w sou Show MJ an. E kòman aktivite yo, kòman nou ye? Bon, il faut dire le plaisir est pour moi, paske lòske ou gen emisyon an, ou kapab kite yon espas pou nou pale, notamman sinema, se yon gran plezi pou nou. E n ap salye tous les super branchés, tout moun Jacksonville yo, tout moun ki te sipòte m nan Le Choix de ma vie, nan Profond Regret, ki kontinye ap sipòte m nan tout sa m ap fè, m salye tout moun nèt an jeneral. Se sa. Donk, nou genyen bon ti pale pou n fè, paske zanmi e alò, zanmi entènot yo ta vrèman bezwen konnen an grann pati e Mora e Junior. Èske se yon non? Alò, non an di anpil moun kèk choz, anpil moun konnen non an. Donk, di nou, ki lè ke ou te kòmanse anbrase e sinema ayisyen an? Paske m konnen ke ou se yon moun ki konn jwe nan, alò, ou se yon moun ki jwe teyat, men petèt teyat lan, se pa la ke moun yo konnen w. Donk yo vin rekonèt ou nan sinema. Men ou gon jan ke ou te vini, ou te fè yon aparisyon nan sinema. E eksplike nou un peu de ça. Bon, se yon trè bèl kesyon. Pèmèt ke à vol d'oiseau, ke m kapab fè yon ti pale de eksperyans mwen dans le théâtre, paske san eksperyans sa, m pa kwè m t ap moun mwen ye nan domèn sinema. Mwen te gen chans gen de gran tankou Daniel Marcelin e yon pakèt lòt moun ankò ki te kontribye nan fòmasyon m sur le plan théâtral. E fò m di w ke mwen pase de aktè e mwen vin metteur en scène, sa vle di ke nou te konn fè ekri, e nou pase de dramaturge à scénariste. Avan ke nou te senaris, nou te dramaturge. Sa vle di nou te konn ekri des pièces de théâtre à succès. Nou te konn jwe nan Teyat Nasyonal avèk de moun à cette époque ki te gen anpil respè pou gran piblik la. Epi, de là étant du théâtre, epi m te vin gen chans fè premyè eksperyans mwen dans le film de Jean-Philippe Mozart, réalisé par Guy Elie, ki pa t lòt film ke Affaires internes, ke ou menm k ap tande la, ou kapab ale sou YouTube, ou fè Affaires internes, film ayisyen. Mete S nan affaires, mete S nan interne, epi w ap kapab wè, men se pa mwen ki te jwe wòl prensipal, men kanmenm, j'avais joué avec brio. Ok, mon premier rôle dans ce film. E se pouse pa, je dirais, par les fans, de moun ki te vrèman estime ke m gen beaucoup à offrir, ebyen, monchè, nou te vin stimile avèk vag ankourajman sa, epi nou vin antre nan sinema. Premye fim ke m jwe, se pa premye fim ke m reyalize non, rele Affaires internes, se te an 1996, dizon, non, 1995. Epi 3 zan aprè, m pral fè premye eksperyans mwen avèk, sa se la ke m te vle rive avè w, premye eksperyans mwen se an premye fim mwen soti ofisyèlman an 1998 à l'Impérial. E tit fim sa se Au cœur du danger. Aprè Au cœur du danger, mwen vin reyalize Le choix de ma vie. Le choix de ma vie, non sèlman se mwen ki ekri l, se mwen ki reyalize l, men osi m te jwe wòl prensipal, m te jwe wòl Andy. Moun k ap tande m yo la, ou menm ki te wè Le choix de ma vie, ebyen, m pa kwè vwa m chanje. Se Andy, se Mora Junior Etienne ki te jwe Andy k ap pale avè w la. Aprè sa, m kite Ayiti, m vin Ozetazini pou anpil, anpil rezon. Ebyen, monchè, nou pa t bese lè bra, nou te fè apèl à des valeurs sûres dans le cinéma, ki pa t lòt moun ke Fabienne Colas, epi Nice Simon, e fò m di w sa, à cette époque, se medam sa yo, yo te pami elit, ok? Se te yon liks pou te kapab gen Fabienne Colas avèk Nice Simon nan yon sèl fim. M panse ke nenpòt moun konprann sa sa vle di an 2005. Ebyen, m panse ke tout moun konnen ke fim sa te fè yon siksè enòm. E jiska prezan, fim nan sou YouTube, moun ap gade l, pa, kòman m te ka di, y ap gade l san rete. Sa fè m santi ke le travail était bon. Aprè, m vin fè Choc Terrible, ki te gen Ricardo Lefebvre ladan l, Choc Terrible, yon fim ke anpil moun gade e anpil moun sezi tou, paske gen de bagay ke nou reyalize nan fim sa, moun yo panse se de moun ki gen milyon ki te ka fè l. Men avèk eksperyans, avèk pasyon, avèk le savoir-faire, tout sa nou mete nou fè l. Aprè sa, nou te vin fè Le Prix à payer. Le Prix à payer, se la chanteuse Misty Jean ke m te fè apèl avè l, ki te jwe trè byen fim sa. E fim nan pa sòti sou DVD, men sepandan nou te gentan pase l anpil kote, e anpil moun te renmen eksperyans sa, tout moun te wè nan Misty plis ke yon senp, plis ke yon moun sèlman k ap chante. Misty te jwe wòl la avèk anpil, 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 m kapab di satisfaksyon, moun yo te kontan. Epi aprè sa, nou vin fè Mawozo, yon seri ke si w ale sou YouTube channel mwen an, Mora Junior Etienne, w ap wè Mawozo epizòd 1, epizòd 2, epizòd 3. Aprè Mawozo, nou vin fè Until the Last Breath, Jusqu'au dernier soupir an fransè. E fim sa, m te gen anpil aktè ke nou te met ladan l, tankou Paul Henri Atis, e nou te gen Smoy Noisy, Ricardo Lefebvre ankò, epi te gen Stanley Mathéus, yon pakèt lòt aktè ki te jwe nan fim sa. Men malerezman, avèk le coronavirus, on n'a pas pu aller trop loin. Paske tout moun konnen, nan epòk kowona, tout sal sinema, pa t gen anbyans ditou. Monchè, fò m di w ke sa te vin vrèman fè ke fim nan pèdi vitès de kwazyè li, men fim nan te soti plizyè kote nan Ozetazini, nou te sòti l tou Ayiti, nou te gen chans fè yon bèl grand premyè Ayiti nan le Caribe Hotel, Hotel Caribe. Se te lè sa nou te gen plis ke 1000 moun, e se te yon bèl eksperyans. Epi aprè, nou vin fè Maswife. Nou fè Maswife 1, nou fè Maswife 2, e m kwè MJ ou sonje, nou te vin jwe Jacksonville nan Maswife 1. Epi aprè Maswife, m fè Maswife 1, m fè Maswife 2, e nan 2 a, se la ke mwen menm ak Fednaelle nou te kòmanse kolaborasyon, e Maswife ni 1 ni 2, vrèman se yon trè bèl reyalizasyon, anpil moun kontan, anpil moun renmen l. Epi nou vin tonbe jodi a, mwen vin fè yon kopwodiksyon avèk Fednaelle François, ki se yon jèn pwodiktris e aktris. Epi se an gwo pakou nou, se sa. Men tout moun k ap tande nou la, yo pa ka bliye nou nan Le Choix de ma vie ni nan Profond Regret. Paske lè nou soti, Se swa moun yo rele w Andy, se swa yo rele m Andy oubyen Dario. Donk, de fil sa yo, m gen enpresyon menm si m te rive nenpòt kote, m pa kwè pèp la ap janm bliye Le choix de ma vie avec Profond regret. Se sa. E Mora, nou pral retounen talè avèk fim sa ki se Because of Love lan, paske e se youn ki, alò, ki pral kanmenm fè anpil moun pale ankò yon fwa de sinema ayisyen. Men avan ke n rive la, e nou konnen ke Ayiti avèk dènye moman sa yo ki sot pase, ki ap pase aktyèlman la, e vin fè ke anpil moun fè deplasman, donk prèske sal de sinema yo prèske pa egziste an Ayiti ankò. Donk ou menm tou ou oblije chanje atmosfè, chanje milye, jis pou kòmanse petèt avèk moun ki gaye un peu partout, ki epapiye. Donk, vin rantre Ozetazini, èske li te osi fasil pou te fè de rankont avèk de talan e de moun petèt ki te konn jwe nan sinema deja, e petèt de moun tou ki pa t konn jwe nan sinema, e pou fè tout reyalizasyon sa yo avèk yon seri de nouvo moun petèt ke w rankontre e pou fè pwodiksyon sa yo ke w fè a e nan dènye moman sa yo? Ok, li pa fasil paske w konnen lavi Ozetazini, se pa ditou fasil paske, écoute, il y a des, comment, il y a tellement de factures à payer, e ou konprann mwen, gen de reyalite ke moun nan oblije pa ka pase de la. Mwen panse ke l pa t fasil ditou e se pou sèt rezon ke m ap pwofite salye e remèsye tout moun ki kolabore avèk mwen yo depi lè m Ozetazini. Yo anpil, m pa ka site non yo, men m remèsye yo tout. Nou apresye efò yo. Men fò m di w ke pafwa li ban m nostalji paske moun nan lè l isi, li, kòmsi m mèt di w, li pa, kòmsi li pasyone wi, men sepandan se pa la menm choz avèk Ayiti. Ou wè Ayiti, lè ke w ap jwe avèk de moun an Ayiti, m pa konnen si se paske moun nan, ou plis santi pasyon an, men moun nan isi se kòmsi, a, bon, se kòmsi se yon bagay l ap fè pou l, kòmsi pou ou. E kòmsi tankou, a bon, ok, bon, m ap fè sa pou Mora, ou konprann? Men sepandan, nou pa gen pwoblèm a sa. Men sepandan, nou plis renmen lè moun nan pasyone. Pa egzanp, Ayiti, ou ka santi ke moun nan tèlman kontan. Epi tou, bon, m pa konnen tou si se paske moun nan konnen lè l jwe nan yon fim tou, li kapab ouvri de pòt pou li. Men isi, tou senpleman, moun nan jwe paske li just jwe. Se pa paske l pa renmen sa, non. Men gon bagay ke ou pa jwenn, ke yon antouzyasm ou pa jwenn nan moun nan. Gon antouzyasm ke ou pa jwenn, gen yon pasyon, ou konprann mwen, ke ou pa jwenn lakay moun nan. Men mwen menm, pasyon sa a, antanke reyalizatè, li toujou ede m. Li toujou fè m santi m plis motive. Men, you know, men nou pran l konsa, nou pran l konsa, e m ta swete travay avèk moun ki pli pasyone. Sa pa vle di, nan tout aktè m gen yo, m pa ka jwenn de, twa grenn. M gen dwa gen 25 a 30 aktè m ap travay avè yo. Ou ka jwenn yon senk ki konsa, jan m ap di w la. Men pifò lòt moun ou pa jwenn. Men sa ki pi enpòtan, se ke lesansyèl è fè. Sa yo vin pou fè a, yo fè li. Epi nou kontinye. E m panse ke n ap fè tout efò nou pou nou wè kòman nou kapab kreye plis de pasyon chez les gens. E atansyon, n ap travay tou pou nou wè kòman nou kapab rantabilize domèn nan. Paske m panse ke si moun nan ap jwe epi l kapab, li santi ke gon bèl chèk, chèk la gwo, k ap vini, petèt sa kapab petèt fè m santi pasyon an plis. Men m ap travay pou sa, e pa lontan sa, w ap wè sa. Se sa. Donk, pa egzanp, m pa konnen, nou toujou gen kèk ti pwoblèm o nivo de kesyon finans, pa egzanp, nou menm an Ayisyen, pa egzanp, m panse ke pou reyalize de fim, pa egzanp, tankou Maswife, sa koute. Men, èske nou gon, èske, m pa konnen, sa pral depann de ou. Pa egzanp, On bidjè pou fè yon fim, pa egzanp, tankou Maswife, èske ou ka gen yon estimasyon e èske nou te rive e fè siksè kanmenm nan tounaj fim sa a? Pa egzanp, m panse ke nou tounen fim nan plizyè state isit Ozetazini e petèt menm an Ewòp. Èske nou santi ke petèt tounaj lan, nou reyalize petèt sa n te depanse pou n fè fim yo? Bon, m panse ke kesyon sa a, fò m onèt avè w, ou konprann, malgre m pa ka ba w de repons diplomatik. M pa santi m dwe fè sa, paske si m fè sa, se pwòp tèt pa m m ap pyeje. Mwen panse ke nou dwe remèsye plizyè nan aktè nou yo pafwa ki konn fè de sakrifis, dèfwa kote men nou pa ka rive, yo konn menm kanpe avè nou finansyèman. Wè. Men m kapab di w, nou menm, les choses marchent à l'image du pays. Jan w wè sistèm nan ye an Ayiti a, jan w wè pwoblèm nan, e konsa tou ke nou gen pwoblèm. Fò m di w ke an Repiblik Dominikèn, sa ke Leta konsidere kòm yon low budget film, sa vle di yon film à petit budget, li dwe, se 600 000 dola li ye, 600 000 dola ameriken. Sa ki low budget. Donk, imajine w ke lè m rive Sendomeng, m al chita ansanm avèk de twa kolaboratè, y ap pale, yo trè estriktire. Gen lajan ki la pou yo, wi, pou yo fè fim. Men nou menm, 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 monchè, si se dèfwa nou oblije, mwen menm fò m di w sa, mwen pran de risk enòm, paske nou pran loan, nou pran nan men moun, pou n fè fim. Men m kapab di w, se pa ko la nou vle rive. Men mwen kapab di w, avèk piblik la tou, piblik la la, lè n ap frape l vini. E se sa k fè m ap mande tout moun k ap tande nou la, pa konpare nou avèk lòt moun. Paske si w al gade, si w al nan yon sal sinema, ou gade yon fim ameriken, yon fim, yon bèl fim, fim sa pase nan plizyè kote dans le monde. Yo fè yon grand premyè. Nan yon semèn sèlman, fim sa a, yon egzanp, si yo te depanse 100 milyon pou yo te fè fim nan, nan yon semèn sèlman, nan pase fim nan plizyè kote, yo te depanse 100 milyon, yo ka fè nenpòt 50 fwa valè sa yo te fè a. Men nou menm, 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 lè n ap fè yon fim, nou, dèfwa, nou fè plizyè jimnastik, nou fè plizyè teknik, nou fè plizyè estrateji. Ou konprann? Pou mwen menm, pou nou ta, kòmsi fim pa nou an avèk sitiyasyon pa nou an, fò n ta vann yon tikè menm 1000 dola. E se pa t ap, m konnen moun pral rele, men pou sakrifis nou fè avèk les maigres moyens ke nou te genyen nan men nou, fò fim sa ta 1000 oubyen 2000 dola. Men nou oblije ale fè kòmsi tout est normal. Men m panse ke m vin wè, m panse ke nou ta dwe pran egzanp sur des pays comme l'Afrique, paske an 2010, 2008, 2009, 2010, sinema afriken an pa t kote w wè l ye la. Gen de moun mwen te konn pale avèk yo, n ap tou pwofite enfòme moun yo tou, n ap tou pwofite di moun yo sa yo dwe konnen. 2008, 2009, sinema afriken an pa t vrèman lwen. Yo te prèske nan menm nivo avè nou, prèske. Men kounye a la, yo ap wè yo sou Netflix, yo sou yon pakèt lòt kote. Ou konn kisa yo fè? Yo jwenn envestisman, dèfwa li fasil pou yo. Sa nou bezwen, mon frè, se envestisman. Ou wè depi nou gen moun k ap envesti nan nou, menm si nou pa ta gen Leta, men depi nou gen envestè, paske piblik la la, Ayisyen renmen sinema anpil wi, mon frè. Ayisyen renmen, se jis jwenn li pa jwenn. Men m panse ke avèk osi moun k ap fè fim yo, yo pa ka fè l an ti zanmi tankou moun nan zanmi w l mete l, non. Fò gen fòmasyon, fò moun yo prepare. Paske Ayisyen konnen lè yon fim bon. Paske m ap gade pou m wè lè nou ap jwe Maswife oubyen lè n ap jwe, pa egzanp, gen de fim ke m kapab pran kòm egzanp, e gen plizyè, pa egzanp, ban m wè, tankou yo t ap gade Meridmen, yo rele anpil, yo konn sa ki bon, Puits d'Espoir, lè y ap gade fim sa, gon fim ankò tou k rele Kafou, epi tou gon lòt fim, m pa konn kiyès ki fè fim sa, men se yon fim m kwè l rele Matisan, yon bagay konsa. Si w ap gade pou w ap wè jan yo reyalize fim nan, ou wè kòmsi se pa genyen nou pa genyen nan dyakout nou, men se lajan k pa genyen. Pa genyen. So, eskize m si m ale nan tout, si m pran tout, si m fè tout koridò sa yo, Non, men men se paske nou vle enfòme moun yo, nou vle fè moun yo konnen sitiyasyon nou, e kòman les difficultés avec lesquelles que nou fè fim yo, pou yo apresye plis, epi tou, moun ki gen mwayen nan men yo tou, pou yo pa pè envesti nan nou menm. Paske si Afriken yo pa t jwenn moun ki sipòte yo, envesti nan yo, jodi a, bagay yo, kòmsi lontan yo konn ap fè fim a 30, 40, 50 mil dola, men kounye a bidjè yo, se nan 2, 3, 4, 5, 7 milyon l ye. Poukisa nou menm? Nou ka vann kilti nou an. Nou tèlman gon kilti ki rich, ou konprann mwen, nou ka vann, e nou gen moun ki gen mwayen nan men yo. Nou vle pou moun yo konnen ke avèk le cinéma, ou ka fè pwomosyon tout yon peyi. Paske lontan, lè m te konn ap gade Chuck Norris, ou konprann, lè m konn ap gade Jean-Claude Van Damme, lè m konn ap gade kiyès ankò, Arnold Schwarzenegger. Men lè konsa, li fò respekte Lamerik. Ou konprann mwen, Ameriken, tout fim li fè atravè dans le monde, se la li fò wè sa Ameriken. Enben nou menm, nou ka kanpe dèyè sinema nou an tou pou n montre sa Ayisyen, fòs nou genyen, kisa nou ka fè. Se gwo bagay ou di. E pandan w di sa tou, pou ta montre fòs nou antanke Ayisyen, e petèt moman an pa osi pwopis pou nou, men, alò, sa mwen menm mwen panse pandan w di sa ki vin nan tèt mwen an tou, e se ke moniman ke n genyen yo, yo ta trè enpòtan tou si n ta kapab fè yo pase nan movie yo tou. Paske lè n ap pale vann pwodui nou antanke Ayisyen, donk nou gen yon seri de mèvèy, e pa non sèlman la Citadelle, men nou gen plizyè sit touristik kote ke, ben, men li kab un peu difisil pou kounye a, men m panse ke pou n vann peyi nou, fò ke nou vann sit sa yo tou. M panse. Donk, ki trè enpòtan. Wè, MJ, m byen di wi, pou nou vann pwodui nou, pou nou vann richès nou, pou nou vann kilti nou. E lè w pran tout sa w di la, tout antre nan kilti nou. Mwen menm, mwen pral di w yon bagay. Mwen on ti jan tris lefè ke mwen wè e atravè les réseaux e tout kote, se pa fasil ou gen des émissions. M pa di pa genyen non, men ou pa gen sa. Kòmsi moun yo, ces jours-ci, yo plis nan, tankou m ta di w, se jis vire ren an, danse, se sa sèlman, e ou plis wè a 90%. Wi, nou bezwen danse, men nou bezwen tou meble tèt nou avèk de bòn choz. Choz, se sa. E si w ap gade, mwen menm mwen trè enkyè pou jenerasyon sa k ap vini an, m trè trè enkyè paske on ne donne pas ce qu'on n'a pas. On ne donne pas. Ou menm k ap fè emisyon an la, ou te gen chans, m gen tan wè sa. Ou te gen chans te pase Ayiti, ou te siman, ou te konn dans les clubs littéraires, et cetera, et cetera. Men èske nou kapab rete sèlman nan rabòday, èske nou kapab sèlman rete nan sèlman danse danse, alò ke les autres pays, la musique ap fè travay pa l, men le cinéma ap fè travay pa l tou. Justement. Paske sinema, c'est l'art le plus complet. Paske se la ke anndan yon film, ou ka jwenn mizik la, ou ka jwenn spò, ou ka jwenn politik, ou ka jwenn tout. Men poutan nou menm, nou neglije tèlman le septième art. Se yon bagay fenomenal. E mwen menm, mwen panse ke les hommes d'affaires qui nous écoutent en ce moment, yo dwe konnen ke se t ap yon bèl bagay pou wè se nan yon fim ayisyen epi w ap wè des produits. Yon egzanp m ap ba w, w ap wè Cam Transfert, w ap wè Eddy Transfert, w ap wè, ou konprann mwen, w ap wè, yon egzanp m ap ba w, ban m yon restoran, non. Ou kòmsi nou ka vann pwodui atravè yon fim. E lè sa l ap pi bon pou yo tou. Ou konprann mwen? L ap pi bon pou yo. Pa egzanp, nou gen T-Boss ki toujou sponsorize. Mwen fyè pou m pale de T-Boss paske misye fè des créations, m fyè pou m mete l paske se yon Ayisyen. Men imajine w, si yon fim ta rive nan, kòmsi nou ta rive sur des plateformes internationales, epi pou moun ta wè T-Boss. Men T-Boss gen dwa akoz de fim sa ke nou vann pwodui l la, nou montre bèl rad li yo. Misye ka gen yon, si l te konn fè milyon, nou ka fè l fè bilyon, paske fim nan, se lòt peyi k ap gade l. Se kòman? C'est le monde à votre portée, ou konprann? Wi, se sa. E m panse fò moun yo pa neglije enpòtans setyèm a, paske le cinéma s on art ki trè konplè, kote ou kapab vann tout bagay ladan l. Donk, ou menm k ap tande m la, leve pye w, tout jan w kapab sipòte sinema ayisyen an. M konnen ou pral di wi, gen fim ke w pa renmen, men pa bliye, si w pa sipòte, lòt yo p ap fè efò. Ou ka kòmanse, paske gen plizyè moun k ap fè efò. Mwen menm, mwen se yon moun ki trè konsistan. E nou gen plizyè lòt moun, e m pa, ou konprann, gen plizyè lòt moun k ap travay. Sipòte nou, e m ba w garanti, demen, si Dye ve, menm ou menm w ap benefisye nan siksè a, nan kote n ap mennen la culture haïtienne, kote n vle mennen l sur le plan international, kote l ap bon pou tout moun. Se sa. Donk, Mora, mwen menm, aspè ke mwen vle touche sou kesyon sponsor a, e ou gen dwa wè ke biznis isit Ozetazini oubyen aletranje, depi n ap pale de biznis ayisyen, w ap wè ke gen anpil retisans pou sipòte dè aktivite ayisyèn. Pa egzanp, m ap fè radyo a la, oubyen m ap fè pwogram sa la, w ap wè ke petèt m gen dwa fè yon demann a yon biznis kèlkonk, li pa rive reponn mwen. Poukisa? Paske gen anpil biznis ayisyen yo pa vrèman kwè nan kesyon advertisement. Yo pa kwè. E m di w sa sensèman, e apre 8 an ke m pase nan radyo Puissance Inter rive sou platfòm sa, m kache di w sa. Pa egzanp, gen moun ke m rankontre e ki di ke ou gen yon bèl show, men èske ou gen moun ki ba w advertisement? Bon, m pa kache di w ke m pa gen okenn advertisement. Donk, poukisa? Paske moun yo, yo pa wè ke fè advertisement la, paske kisa w konnen ke moun yo panse? Moun yo di, bon, fè advertisement, konbyen moun ke yo pral jwenn? Konbyen, ou konprann ke yo pa gade bagay yo a lon tèm, yo gade bagay yo a kou tèm. Kote ke si pa gon moun ki vin jwenn yo jodi an la pou di, a, m t ap gade show MJ an wi la, donk, m tande ba, restoran nan m fon pase. Donk, si yo pa jwenn ni au jour le jour konsa, ebyen, yo p ap ankouraje. Donk, se menm jan ke n ap pale pou sinema ayisyen an. Donk, nan debi movie an, donk, m kwè ke ou genyen aksè pou jwenn tout non moun ki sipòte film nan. Donk, sa pral on ti jan pote atansyon. Petèt gen kote, tankou jan w sot di an, ke ou kapab menm fon ti flash, pa egzanp, sou pwodui moun nan ap vann nan. Pa egzanp, ann pran yon egzanp, ou gen dwa ap jwe yon movie ameriken la, ou jis wè yon boutèy koka, men boutèy koka l pa pase konsa. Ou konprann? Se paske, ya, advertisement lan se konsa l ye. E m kwè ke se la, se nan posibilite sa ke ou menm biznis pa w la ap pase. Pa egzanp, ou ap vann yon pwodui, m pa konnen si se savon, si se krèm ki gen non, ki pote, ou konprann, lebo. Men kounye a la, ale jwenn avèk Mora. Di l, bon, m ap sipòte w, w ap jwenn yon kote kanmenm. W ap jwenn yon kote moun sa di w nan fim nan, di w ke, a, savon sa, si w pa benyen avè l. Ou konprann? Donk, konsa ke moun ap rekonèt biznis ou. Donk, men, si nou pa sipòte, nou pa bay moun nan okazyon pou l vann pwodui nou an, ebyen, sa p ap ankouraje ke moun k ap fè sinema yo pou Ayisyen. Ou konprann? Se yon pwoblèm fondamantal e m panse ke m ap mande èske se pa yon pwoblèm kiltirèl ke mwen panse ke gen de kote dans les Antilles, menm an Afrik, depi w ekri yon liv, yo fè kòmsi yo fè preparasyon menm. Tout moun dwe achte liv la. Pa gen afè moun ap kopye oubyen w achte yon liv prete m li pou li. M panse ke gen de kote tankou Gwadloup, Matinik ki konsa. Moun yo gen kilti de solidarite. Men nou menm, m kapab di w, c'est quelque chose qui est très, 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 je dirais, très faible chez nous. Ok? Trè, trè fèb, paske avan tou w ap pale avèk yon moun ki etidye marketing, paske se te djòb mwen, mwen te konn travay pou sa, e mwen te konn travay nan domèn sa. mwen panse ke se youn nan rezon ki fè w wè, lè w wè m fè yon film, w ap wè ke m fè anpil pwomosyon. M peye radyo, m pa ka, menm si m pa ka peye tout, men m gon bidjè pou pwomosyon. Men si w ap gade, w ap gade byen pou w ap wè, gen kote w konnen, m pa konnen, ou Jacksonville, gen biznis ki la, depi lè w te antre a, yo gen nenpòt 25, 30 an. Sa n ap di a la, se pa kritike n ap kritike moun, okontrè, si moun y ap tande nou, yo ka tande nou epi yo ka aplike l, epi y ap wè ke nan 5 an konsa, y ap wè, y ap di, waw, erezman m te tande emisyon sa. Ban m di w, ban m di w yon bagay. Ou wè, gen restoran m konnen, depi lè m te vin Ozetazini nan Florida, restoran menm kote a. Sa gen nenpòt 25 an. Li menm kote a, li pa fè pitit, li pa anyen. Lè m te fèk vin isi, Polo Tropical te fèk ap parèt. Oke? Te fèk ap parèt apèn. E m kwè, si m pa twonpe m, dans les années 2004, 2005. Men w wè kounye a, m pa ka kontwole konbyen Polo Tropical ki genyen. So,